Mwen salye tout oditè, tout oditris k ap tande nou sou chanèl sa a, un peu partout dans le monde. E mwen salye espesyalman abòne yo ki pa janm dekouraje, ki toujou sipòte pwogram sa chodman, chodman. E mwen salye nou dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus. Que la paix de Dieu vous soit. Ankò yn fwa, se yon plezi enkonparab pou nou antre lakay ou nan minit sa, pou nou kapab prezante w emisyon pa w la ki se Bon Jan Konsèy, chanje panse w, chanje lavi w, ke m panse kote ke nou jwenn anpil avantaj moral e ki bon pou nou e ki ede nou sitou nan kèk moman difisil nan lavi nou e nan direksyon ke nou dwe pran nan lavi nou. Selon sajès ke Bondye ban nou, nou kontan pou nou pataje avèk ou bon jan konsèy. Pa bliye ke dèfwa, ann di ke l'on veuille ou non, nou tout, nou genyen pou nou pase, ou di mwens nou pase deja de moman difisil nan lavi a, de moman de tès, de defi nan lavi a, kote ke nou toujou bezwen de rekonfò nan moman sa yo. Men, premyèman, nou bezwen yon rekonfò ki vrèman obligatwa, ki se rekonfò de Dye. E nou bezwen plis rekonfò ke moun Bondye mete sou chemen nou, moun ke Bondye plase sou wout nou. E se pou rezon sa a, se objektif nou nan chanèl sa ki se Konesans sou Pawòl Bondye pou nou ofri w emisyon sa yo. Kote ke nou pote anpil bon jan konsèy pou ou. E nou kwè ke li reyèlman enstriktiv nan lavi nou chak k ap fè efò pou kapab koute nou nan emisyon sa. E nou kwè ke Dye li menm nan amou l, nan fidelite li, li va gade nou e li va pèmèt ke nou kapab toujou disponib e dispoze, afen ke pou nou toujou kapab asèvi gran piblik sa a ki konte sou fanmiy Bon Jan Konsèy e ki toujou fè sakrifis osi pou kapab tande nou, e piblik sa ki renmen nou e enkondisyonèl e vrèman anpil, anpil emisyon sa. E kote ke sur demand piblik la, nou genyen anpil, anpil lòt pwogram ki an pèspektiv pou ofri w. N ap mande w pou toujou kapab rete branche chanèl sa. A chak moman opòten nou va prezante w yon seri de pwogram ke nou va pote pou ou. E non sèlman pwogram sa yo, w ap kapab viv yo, men w ap kapab sitou pataje yo nan bèl e grand e kominote ayisyèn ke nou genyen, nasyonal, entènasyonal. E nou kapab gen okazyon tou pou nou kapab tande emisyon sa an divès lang, tankou anglè, pòtigè, fransè, espanyòl, etsetera. E yon bagay sitou ke mwen vle di nou, egzanp, lè ke ou pataje link sa, swa avèk yon paran ou, swa avèk yon zanmi ou, yon kondisip ou, yon kamarad ou, yon kòlèg ou, se yon fason ke ou montre moun sa ke li enpòtan pou ou e ke ou tyen vrèman avèk moun sa. Atravè de pwogram sa, moun sa li menm, li kapab chanje lavi l, li kapab chanje panse l, li kapab vini yon lòt moun. Ou kapab rive ede moun sa. Ebyen, nou vrèman kontan du fait que nou gen yon pèp, yon fanmi k ap benefisye de sa ke Bondye li menm li mete lakay nou pou nou pataje avèk ou. E se yon plezi pou nou te pataje emisyon sa a avèk ou. E pa bliye ankò, nou se sè w, zanmi pa w, Marie, moderatris emisyon Bon Jan Konsèy, chanje panse w, chanje lavi w. Pa bliye pou nou like, pou nou share e subscribe link sa a, afin ke lòt pèsòn kapab benefisye de pwogram sa a. N ap wè trè byento. Que Dieu vous bénisse.